Bonswa tout moun, Arly Larivière New Look. Bon, e m te chwazi fè silans, e m te chwazi, e kòm dabitid, kòmsi pa pale sou anyen ki gen pou wè avèk jan de bagay sa yo. Men m gen twòp zanmi, twòp fanmi ki di m fò m adrese dosye k ap fè la une nan ki se le dossier Alix Nozile. Ban m di nou, m santi m trè mal, trè trè mal pou m pral pale oubyen pou m pale de yon mizisyen ke m pataje yon sèn avè l pou plis de 20 tan. Ou konprann? E Alix Nozile se yon frè mizisyen men an deyò de Nu Look, se yon moun ke m te devlope yon lòt relasyon avè l. Ok? E se yon moun m konnen e ke m te fè anpil konfyans, anpil, anpil konfyans a vi m. Lè m di anpil konfyans a vi m, nou konn de kisa m ap pale, paske nou gen anpil bagay ki vizyèl ke nou wè. Men menm an deyò de sa k vizyèl yo, gen anpil bagay tou ke Alix mwen menm avè l nou pataje. E m konnen ke Alix se yon moun ke l apresye tou. M pa wè jodi a pou m pral pale d'Alix, pou m pral fè voye monte sou Alix. Ok? E m plis ta vle poze Alix yon kesyon. Men avan m poze l kesyon an, m pral di nou ke dosye mwen k ap fè pawòl anpil sou rezo sosyo yo ki ta vle fè kwè ke m agrese Alix. Premyèman, premyèman, se yon bagay ki pase an 2021, novanm 2021. Sa se premye bagay la. Dezyèmman, se yon bagay ke mwen menm Alix, moun a moun nou te diskite l, nou te konprann li pou sa ke l te ye a. Ok, se pat janm agresyon, se 2 moun ki tap pale. Se 2 moun ki tap pale, nou tap diskite, nou tap pale. Monchè, pa fè l konsa, lè w fè l konsa, ou fè m parèt lèd. Se sa l te ye. Ki kote nan sa m tap di a, gen met men nan kòlèt? E se malere pou n wè kòman moun gentan pran sa e pou fè kapital yo avè l, kòmsi mache vann ni pou fè montre ke Nu Look e oubyen Alix ap sibi yon move tretman e nan Nu Look. Bon, Si se triste de le dire, men se sa k fè nou menm gen anpil bagay jiskaprezan n ap batay avè yo. Men m pral di nou ke kesyon pa m nan pou Alix se, mon frère, kisa w gen a frè w? Bay vrè rezon an, paske m pa panse ke yon vwayaj, yon senp vwayaj te ka fè nou pèdi relasyon sa a ke nou gen, relasyon moun a moun ke nou te genyen an. Ok paske Alix onètman m ka di ou son extended family tankou ou se fanmi m an dehors de la musique an dehors de scène Nu Look ke nou pataje donk kisa ou gen a frè w m anvi tande sa m anvi lè w fin fache lè tout kamera etenn kòmsi n ap fonksyone byen pou nenpòt lè w disponib lan pou rele frè w pou ta di monchè men sa m pat men sa m te genyen men sa m pat renmen. Men sa m te gen avè w, men sa m pa t renmen. Fanatik Nu Look, nou pa pral pale twòp sou dosye sa. Nou gen twòp respè pou frè mizisyen an. Nou gen twòp respè, nou twò renmen misye. E menm jan m konnen ke misye renmen m tou. Sensèman. Se pa paske tout sa ap pase pou m ta di ke Alix pa renmen Arly. Non, e pa vre. Se pa vre. Ok? Donk, m gen twòp respè, m gen twòp lanmou pou misye pou m pa pral pale de li. Ok? N ap kenbe l konsa. Fanatik Nu Look, one love, ann rete fokis. Alix Nozil frè m, m ap ret tann lè w pa fache ankò pou w di frè w sa w gen avè l. Ok? One love brother. Mesye.